Kòman m ap fè aswè a la kote m ap dòmi? Bon men lapli a tonbe. Li pase, dlo a pase ba pon l pran mezi ti rad m te genyen m te konn dòmi. Aswè a la kote m ap dòmi si li wi Seyè. M te di l ke m al lakay li avè l. O Jezi! Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? M la wi, nou la n ap gade. Sa e pou mwen wi? Wi pitit, sa w ye a. M pa pran non. Ebyen, m benyen pou 5 goud la. E sa pou 5 goud la? Wi, oh, talè konsa, tèlman bagay yo vin dwòl la. Talè konsa, talè konsa e youn yo pral ka bay. Youn? Wi. Anben m p ap fè sa, ban m pran sa. Oh mesye! Nou tonton, mezanmi, kot sa m ap vann la mezanmi pou tonton achte l kay tèlman mesye pa fè mezanmi. Anmwey! Ey, demwazèl ti balo. Vin pran ban nou ti sirèt. Bonswa manman. Ou nan gran peyi sa e sa w ap vann? Sa yo pa bon mwen non. Sa k mete w nan lavi sa ti pitit? Monchè, manman m mouri, papa m mouri. Se anba pon m ap dòmi. Ou wè gwo lapli k te fèt yè swa wi. Sa k pase? Si m pa kouri, dlo a kouri. Antoulèka, sirèt sa m wè w ap vann nan la, m pa fin renmen l non, men m ap pran sa m ap fè pou ou. Bondye ap beni w wi madanm. Ke Bondye pwoteje w madanm. M kite ti kòb sa nan men w, lè m tounen m pa ta renmen jwenn ou la non. Si m tounen m jwenn ou la, m ba w ti kòb sa pou m swete pou fè komès la plis avanse, ou konprann? Men e pa la pou m jwenn ou. Lè m tounen, si m jwenn ou la, m a wè sa m a fè pou ou, dakò? Wi, dakò, mèsi. M a wè si m a ka pran w, m mete w lakay mwen. Dakò, pa gen pwoblèm non, m swete ou. Ok, cheri. Ou konprann? Dakò, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, madam. Bòn jounen. Dakò, mèsi, madam. Ah, kounya la, ti kòb sa la, m pral vann bwè nan mache a la. Se nan konsèp, lè m prale, vòlè pa met men sou mwen. M pral vann bwè, m delivre. Oh, eh, pa gen. Yo ba w kòb la, respektan. M te wè lè yo ba w kòb la, ou frekan. Ou al achte, al achte bwè. Demwazèl? Demwazèl, sa w genyen? Sa w genyen? Men bagay ou yo tonbe atè a wi. Kisa w genyen demwazèl? Ou pandan m ap viv la, yon dam pase, li ban m 400 dola. M pa konn kote yon moun soti, m pa menm wè moun nan. Atè a. Li pran lajan l ale, li pran li pran tout bagay nèt li ale. Ti kòb m te pran, m te vann nan, li pran l ale wi. Sèlman li menm ou te genyen? Sèlman li menm. Ki bò w rete? Anba pon m ap dòmi wi. Ann, leve. M pa renmen atè a pou ou, leve. Met sandal nan pye w. Ou pral lakay ou avè m? M gen gou manman m mouri, papa m mouri. M te gon matant mwen m t ansanm avè l. Kounya la menm, pou jan de vi l vin ap mennen avè m, m vin al dòmi anba pon. Kounya la menm, yeswa l fon lapli, mezi ti rad m te gen anba pon an tout ale. Dlo a manke al avè l. Antouka, kounya la menm m te gen ti sirèt la. M wè sa w ap vann wi. Antouka, etandone ke manman, m pa tèlman ap viv avèk anpil moun lakay mwen, m pa konnen si manman m ap aksepte ann al lakay mwen. M pral prezante w bay paran m, m pa konnen si y ap aksepte yo ta twò abite ansanm avèk nou. M pa konnen. M kontan yo aksepte wi. Ebyen, ann ale, ann ale ansanm. Mèsi cheri. Kote w prale ti piti? Ti dam sa m kontre avè l nan wout, li di m li pral lakay li avè m. M al avè l paske m pa gen kote. Pase menm? Ti tanbou a te ban m yon madanm. Gon vòlè k pase, m pa menm rekonèt vòlè a. Li pran valiz la wi, ti menm ti kòb m te vann. Ou wè ti rès sirèt la m te prèske fini. Kisa w di m la? Li pran l wi. Vòlè pa manje lajan m konsa, se malerèz ki manje lajan m. Kote l fè? Isi a l al fè. Nan Ok, ok, ou mèt tann mwen, m pral pou li. M pral pou li. Wi. Mèsi. Ey cheri, ou wè yon bèl ti bagay la, m anvi achte l wi. Yeah babe, si w achte l, l ap vrèman bon. Ah, paske ou konnen fò m mete kò a fre. Yeah man, mwen wè lè madanm mwen bèl sa. Ah, ou konnen m toujou fre. E, an palan fò n al nan sèvis wi, e pa tann dat m wè Estefany soti m wè l pa janm vini, sa k pase? Brèf, li pa gen abitid rete nan lè sa yo deyò. Men lè sèvis la gentan pase tou cheri. Se sa m wè. Li pa gen abitid sa yo ditou non. Jodi a m pase wi mesye. Men non bon ti kòb wi. Mesye gade lajan, mesye gade kòb. Mesye, ah, bagay yo bon, bagay yo bèl la menm nèt jodi a. Ah mesye gade lajan mesye, mesye. Yo bay anpil lajan nan men. Pa regle anyen non, vòlè ap vòlè sèlman. Epi m bezwen lajan, gade kòb, epi gade kòb mesye. Mesye la, kite kòb mwen la tande. Kòb w ap regle yo, ou konn kote w te jwenn li, met valiz la atè. Met valiz nan moun nan mete l atè. Mete l atè pou sa? Vòlè vakabon. Lajan moun sèlman n ap vòlè. E sa sèlman nou fè nan yon peyi. Ou yon ti malerèz ap vann sirèt, ou pase ou pran tout nan men l. Oh, sa pa bon menm. Antre non. Antre wi. M pral prezante w manmi. M pa menm konn si l la menm paske l te gen sèvis pou l ale. Manmi? Men sa. Sa k pase? Tann dat m ap tann ou la e edikasyon sa m te ba ou a pa vin salye m. Ay! Ou wè m vin avèk demwazèl sa, ou pa di bonswa, mwen di bonswa wi. Bonswa mesye dam. Bonswa. Bonswa. M jwenn li nan lari a, li t ap vann sirèt atè a kounya yo vòlè afè l. M pa konnen kòman w ka ede m konnen se paran bon kè nou ye, m pa konn sa w te ka fè pou li. Kòmsi pou l ta ret la ansanm avè w? M panse sa manmi paske se nan anba pon l ap dòmi, l ap dòmi anba pon, li di ke lapli ki te tonbe nan semèn avan yo, y ale avèk rad li, li pa konn ki bò pou l al dòmi aswè a e yo vòlè tout afè l. Bon. Kijan w rele? M rele Jolie. Jolie. Bon cheri. Bon, kòm la gen gran espas, epitou se sèl li menm gen kòm pitit, m pa wè l ap yon pwoblèm. M panse li ka ret la a annatandan. Wi cheri, men ou konnen m pa konplike m ap konplike sa paske m pa ka ret pran moun nan san ke w pa konn anyen de li pou mete m lakay ou konprann. Non, men m panse e pandan n la ansanm avèk Stephanie, n ap poze l kèk ti kesyon, ou konprann. N ap konn plis de li kòm e pa nan lari ou di w jwenn li. Ben, m pa ka mete tèt di sa monchè. Sa w ap fè nan dakò. Ebyen Stephanie pran non al fè l benyen, ba l rad pou l met sou li. Ok manmi. Epi ou menm pa bliye lè sèvis la rive. Ya. Ah dakò papi. Stephanie sa yon jan li ye, li sousi anpil. Pitit non sa. Manmi, men li wi. Tann chita la. Tann dat papa. papa nou rete, papa w rete ap tann ou nan machin nan la, pitit. Ou t ap abiye l, manmi. Oh, gade jan n gentan byen bèl. Wi, li pral nan sèvis lan ansanm avè nou, pa vre? Wi, li ka ale, m wè l vrèman bèl. Mezanmi, ti dam nan nou kite e vin la talè a gentan bèl konsa. Li menm ki bèl konsa. M tèlman sezi bagay sa, se lè l fin abiye epi tou m wè se yon bèl timoun li te ye. Antouka, lè yon moun nan lari a konsa w ap meprize l, li pa sipoze konsa. Paske figi sa l bay la vre nan lari a, se pa figi sa l ap genyen lè ke li pran swen tèt li, lè ke tout bagay ap mache byen pou li. Antouka manmi, m espere w pran swen l, ke tout bagay pase byen pou li. Se pa manti vre non gade li byen bèl kounya map gon dezyèm pitit. M byen renmen pou ti sèm manmi. Ti sèm oubyen gran sèm? Ki laj ou? M gen 23 ans. An li pi gran pase w. Gran sèm manmi. Alò tou bon gran sè mezanmi oh tèt chaje. Ebyen ann ale ann ale paske papa w gentan nan machin nan wi jan m di w lan. Ann ale ann ale. Mezanmi gade jan ti pitit la bèl. Li bèl toujou tande. Mèsi.